Bon, kote m jwenn yon nimewo yon fanm la, fanm Ayiti. L ap bon wi. Ah, ki nimewo sa k ap pede rele m konsa? M pa menm konn nimewo sa. Kiyès sa k ap pede rele m konsa? Hello? Wi. Alo? Wi. Bon, se etan m t ap navige sou telefòn mwen, m wè nimewo sa. Bon, m ta renmen konn kiyès li ye. Bon, m pa menm konnen w menm w ap rele. Oh, cheri! Ou fè m wont an anglè. Ou fè m wont an anglè. Oh, konsa paran w leve w? Konsa yo aprann ou akeyi moun? Hey, ou fè m wont an anglè. You kill me in English. Ou ka ban m pwoblèm avèk mennaj mwen wi. Hey, ou di m la? M ka ba w pwoblèm a mari w, mennaj ou, whatever in English. Ban m di w cheri, ban m di w. Bon pa matematik m pa ka ba w pwoblèm. Ou sou moun anpil. Ou sou moun anpil. Ok, m ap pale avè w fè stil. Ok, ale. Gad on tenten, mwen fenk di w pa rele m ankò, m pral bloke w. Ou pral bloke m, se yon kawotchou machin ou pral bloke m nan? Hein? Ok, ande, m bezwen fon ti pale avè w, w ap fè stil, ok. M a mande mal pou yon bourik a frape w. Ou pa konprann kreyòl? Ou pa viv Ayiti? Enben, enben, ou malad nan je? Pou wè nimewo k rele w la, ou wè se yon nimewo Ayiti? Non cheri, m p ap viv Ayiti. Je vis à l'étranger, je vis à l'étranger. Hein, je vis à l'étranger. Oh, cheri, a kiyès w ap viv? A kiyès m ap viv? Ou p ap sis. M fout voye l ale la. Kote m voye l ale la? Alo? Oh, apa m pa tande w? E pa l egare, m fout mute li. Kounye a l ap pale anpil. Alo? Oh, apa m pa tande l ankò? Li genlè pa gen amfay?